Bonjou oubyen bonswa, sa pral depann de lè w ap gade emisyon sa. Jodi an nou avèk yon envite, m panse ou konn pran plezi gade oubyen enjoy videyo li sou Facebook. M panse menm lè w pa konn abitye gade l, m panse alèd de emisyon sa, fanatik Hello Boy yo, fanatik tout se Infonet yo, pral dekouvri jèn talan sa. Jodi a nou avèk Ismaël. Ismaël se yon jèn atis k ap fè anpil pale de li sou Facebook, atravè mizik l ap entèprete, atravè de mizik l ap jwe. Jodi a se yon plezi pou nou avèk Ismaël. Ismaël, se yon plezi pou nèg Hello Boy yo resevwa w sou plato a. Kòman nèg ye? Bonjou oubyen bonswa, sa pral depann de ki lè. Hello Boy, bonjou, bonswa tout fanatik yo, bonjou, bonswa e panèl la antyè. Yeah, kòman sa ye menm, kòman Ismaël ye? Bon, Ismaël anfòm, m kapab di depi nou gen souf de vi a, paske yon sèl bagay ki ka fè w pa anfòm, e si w kouche nan sèkèy la. Men apre sa, m panse tout bagay anfòm, paske menm lè mantalman, tout bagay pa ok, akoz de konjonkti peyi an, men m panse ke nou gen souf la, nou la. Ok, ok, ok. Anpil moun konn tonbe sou videyo yo, ap enjoy yo, genyen tou k poko tonbe sou li. M panse alèd de entèvyou sa, plis moun pral dekouvri Ismaël. Èske w ka fè yon ti pale nou plis de kiyès ki Ismaël la? Anfèt, kisa m ka di de Ismaël? M ka di Ismaël se yon jèn gason ki fèt tou avèg. M kapab di ki fèt tou avèg, wi. M fèt nan, m grandi Pòtoprens. Èske m oblije bay pwovens lan? M pa oblije. M grandi la Pòtoprens, nan kapital la. M grandi avèk yon madanm ki se manman m, e se malerezman l pa la jodi a. M te lekòl nan ri Dèkazèn nan, nan Sen Vensan an. M kapab di, kisa m ta dwe di ankò? Tout sa w anvi di, tout sa fanatik ou yo anvi konnen. Anfèt, m kapab di, lè m te fèt m pa t gen san, m te gen mizik nan plas san. Paske lè m tonbe atè, se mizik ki gaye atè a, e pa t san. Paske m pasyone de mizik, mizik enjekte nan mwen menm. Yo, m fèt, m kapab di avèk mizik. E m renmen mizik, m prè pou m mouri nan mizik. Men lè w di nan plas san w fèt a mizik lan, kòman w entèprete sa w di an? Paske tout sa k vin nan ide m se mizik. M gen dwa panse, ke l te pozitif ou negatif, se mizik. Ya, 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 ya. Men depi kilè m panse ou di ou fèt a mizik nan san w, depi tou piti w ap chante, depi tou piti w ap bagay, men depi kilè w ka di yo ou pran mizik o serye nan sa w ap fè a? Pi gwo entèpretasyon ke m te fè, ki te fè chimen li, se te Fo Fim. E li ki te fè chimen li, e sa, kòmsi m te wè jan moun yo te apresye l, jan l te rive sou moun yo, kounye a m di, e! M pa ka kite sa pase konsa, ban m kontinye. Ok, men lè w chwazi lanse w nan mizik, kòman antouraj ou te wè sa, kòman yo te sipòte w? Bon, m kapab di antouraj mwen pa, kòmsi, e men m kapab di, bon, nan fanmi, e mwen plis kòmsi m te kapab di avanse nan bagay mizik. E mwen kòmsi k ap fè efò nan mizik. Kòmsi, menm lè moun yo pa ta vle pran l an konsiderasyon, mwen menm, m panse, mwen menm, m ap fè yon fason mwen menm pou m ede tèt mwen. Lè w di yo pa Avèk tout fanatik mwen. Lè w di yo pa pran l an konsiderasyon an, èske sipòte yo pa sipòte w, oubyen kòman w rive eksplike tout sa? Paske yo pa vrèman konn sa k rele mizik. Kòmsi y ap regle aktivite pa yo, yo pa vrèman sipòte m. Èske w fèt nan yon fanmi kretyèn an reyalite? Ki koz sa? Non, m pa fèt nan yon fanmi kretyèn non. Men menm mwen menm, m konn al legliz, m te konvèti, ou kapab di, m se yon mizisyen legliz. Ah, ok, men ki enstriman w te konn jwe menm? Pyano, pyano se yon bagay m renmen anpil. Men pa kont, m sot swiv la pandan n t ap fè preparasyon pou nou set up tout bagay, ke ou te nan telefòn ou, ou te ap tande voice, ou t ap fè tout bagay, men kòman ou rive jere tout bagay sa yo menm pa kont? Anfèt, m kapab di gen, bon, èske sa rele diskriminasyon? M pa kwè se yon diskriminasyon non. Paske gen avèg, gen avèg. M panse si m di gen avèg, gen avèg, kounye a w pral mande m. Yeah, kòman w rive, kòman w ka eksplike sa? Lè m di sa, anpil moun toujou di se diskriminasyon. Sa pa diskriminasyon. Donk, avèg lan se moun kòmsi ki pa ka itilize telefòn, ke l te Android, ke l te ti bouton. Kòmsi m pa ka, kòmsi gon telefòn nan men m pou m ap di moun, gade ki lè l fè mwen non. Gade nimewo sa mwen, gade konbyen kòb ki sou kont lan. Non, li pa lojik. Sa, Si m fè sa, sa m rele avèg. Men lòske m gen telefòn mwen nan men m, donk m al kote m vle nan telefòn nan, san bri, san kont, sa ce qu'on appelle aveugle. E dirèkteman la, m ka ba w telefòn ou la, ou moute sou YouTube, ou tande mizik ke w vle, ou fè sa w vle. Kareman. Kareman. Ok, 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 ok. Men pa kont, èske m ka di Ismaël gon ekip k ap travay avè l, kòman l rive jere pwojè yo? Staff la rèd, men staff la, nou pa vrèman gen mwayen, nou manke sipò. Donk, tèt staff la se manadjè Tisley, m ap salye misye, ki sou plato a la. M ap salye misye, men misye, se bagay. Men ok. Se pa li ki te pran lanmè pou. Ah, ok, men m toujou wè w ap entèprete yon pakèt mizik. Nan mizik sa yo, ki jan feedback yo konn rive bò kote atis yo? Bò kote atis yo, w ap entèprete mizik yo. Èske yo konn ekri w pou di felisitasyon? Èske gen nan atis sa yo konn ekri w pou yo di w y ap ba w sipò nan travay ke w ap fè a? Bon! M entèprete plizyè mizik. Mizik yo, m kapab di, yo pa vrèman, kòmsi atis yo pa vrèman aji. E youn nan atis ki toujou sipòte m, li poste, e li te fè yon jès avè m, se te Pedro Force. Ya, paske m toujou wè Pedro Force ap sipòte w. Yeah, se te Pedro Force ki te fè yon jès avè m. Apre sa, lòt atis yo pa vrèman reyaji. Men sa ou panse ki koz sa? Èske se entèpretasyon an pa rive sou yo? Kòman ou ka rive di sa? Bon, èske m ka di rasis? M pa ka di sa? Sa, sa. Ok, si w gen yon mesaj w ap fè pase a tout atis ou konn arive entèprete mizik yo ki pa janm rive poste oubyen ekri w pou di w yon bagay, kisa l t ap ye? Depi jèn nan ap entèprete mizik ou, se paske ou se yon modèl pou li, e paske l vle rive kote ou vle rive a. Mesaj pa m se ede l rive kote l vle rive a paske ou gen pou pa la ankò. Se jèn nan k pou ranplase w. Pa kont, dènye tan sa yo, m wè w anonse pwojè pa w, ou anvi lanse yon karyè pwofesyonèl kote w ap kite stad entèprete mizik lan pou fè pwòp mizik pa w, pa vre? Wi. Men, kòman ekip lan rive jere tout bagay sa yo pou studio, pou jere cover, pou jere video lyrics? Monchè, Kòman ekip lan rive jere tout bagay sa yo? Team nan rèd, team nan rèd, se jan ke m te di w la deja, pa gen sipò. Men manadjè Tisley fè tout sa li kapab, tout sa k depann de li. Kòmsi menm lè se vye pantalon li ka met nan plan, nou peye studio, ou konnen, èske w konnen nou gen mizik, lè m potko rankontre avè team nan. Gen mizik ki nan studio jiska mentnan m pa ka pran yo pou konbyen kòb ou konnen, pou 1000 goud. Nou konn gen mizik nan studio nou pa ka pran pou 1000 goud. Men pa kont m panse nan ka pa w la te ka gen konsiderasyon pa rapò moun nan wè se yon jèn avèg ke w ye, ou ap eseye kreye yon posiblite pou rann tèt ou alèz, pou chache yon karyè. M panse moun nan te ka sipòte w nan yon fason ou lòt, men m pa wè vrè rezon pou l si l takse yon lòt menm pri a pou l takse w menm pri a, m panse te ka gen konsiderasyon nan ka pa w la. Bon! Finalman, finalman, m kapab di, li ta sipoze konsa, men nèg la se yon biznis li genyen. Nenpòt jan sa ye, e sa k fè wè, menm lè m monte machin, m sipoze peye machin nan menm jan ak tout moun. Donk se chofè a k pral konnen èske l ap touche ou pa. M peye machin nan kòmsadwa. Kòmsi nèg la pral di, o wi, e pa paske w avèg, e pa paske w sesi. Donk m peye machin nan, si toutfwa gon yon pwoblèm ki vin pase lè m ap desann pou tout moun ap pran kòb, m pa ka pran kòb. M oblije peye machin nan kòmsadwa menm jan ak tout moun. Ou se yon sitwayen onèt. Kareman. Jan m ap swiv la, m wè w se yon jèn ki konekte avèk mizik an swa. M panse w tande dènye albòm Zafèm nan. Oh, mizik la. Kòman mizik sa? Mwen mizik mwen renmen anpil se. Le Plein? Mwen prepare yon lanmou. Ou mèt fin chante. Mwen swete, ah. Ou mèt chante, monchè. Ba, se m anvi bay mizik sa la konsa. M ta anvi entèprete l wi. N ap fè l aprè, n ap fè l aprè. Men ou mèt bay yon ti akapela. Mwen prepare yon lanmou poze, yon panyen k plen afeksyon. Mwen prepare yon lanmou poze, mwen swete l bay bouch frisyon. Ya. Kòman w wè de album Zafèm nan, kòm ou se yon nèg ki konekte a mizik? Monchè, m pap ba w manti, m felisite Richie man. Misye rèd! Misye rèd a, yon nèg ki fè tout tan sa l pa chante, m panse misye t ap pèdi pratik. Men misye rèd. Misye monte, misye tou fe tou flam tou limen. Misye rèd. Ya, ok. E m ap pwofite salye Dener tou man. Misye gen kout plim anba men l. Ya. M panse ou lanse yon karyè, m ka di yon karyè pwofesyonèl ke w ap bezwen tout sipò tout moun nan kominote mizik lan, kit li se blogè, kit li se animatè, animatris. M panse ki mesaj w ap fè pase avèk moun sa yo pa rapò avèk ou menm ki lanse yon karyè, ki sipò w bezwen nan men moun sa yo pou ka lanse w tout bon nan endistri an? Bon! M kapab di, an gwo, se ekonomik, si tout fwa ou pa, m panse, depi w gen kòb nan men w, ou ka fè tout bagay. E aprè, si tout fwa moun nan pa gen mwayen, se pataje l ka pataje pou nou, e pataje, ou ka fè challenge, pa fè rasis. Depi w pase sou chanèl la, ou wè se Ismaël 24 Officiel li ye, ou annik abòne, ou annik pataje. E sa w ka fè, l ou fè. Men si tout fwa w pa santi w ka pataje, ou gen ti kòb la, annik ban nou, di, monchè, men peye studio, ou konprann? Men, nan moman la, kisa fanatik Ismaël yo ka atann de Ismaël? Èske Ismaël pral ba yo mizik nèt ale, oubyen Ismaël gon pwojè EP, demo, oubyen album? Kisa fanatik yo ap tann e Ismaël ka bay fanatik yo pandan ane sa? M kapab di mizik nèt ale pwen kòm, mwen gon demwazèl ke mwen konte lanse yon grenn mizik avè l ki poko sòti tou. E se Queenie, e se yon fanm ki m salye, ki trè chè a mwen menm. Ouvè kò w cheri. La plus belle femme au monde. M panse nan tout atis ke ou fè challenge avè yo, m panse ke gen ladan yo ou wè Ismaël nan yon pwojè ta renmen featuring avèk atis sa yo. Si ou t ap chwazi 2 atis nan tout atis ou fè challenge avè yo, se kiyès se t ap ye? E li t ap Pipo e li te ka Pedro Force wi. Poukisa chwa sa se 2 moun sa yo? Bon, monchè, ebe, m jis chwazi l. Paske m renmen, m anvi chante avèk youn nan nèg sa yo. Ok. Ou di m Pedro Force son nèg ki sipòte w anpil nan karyè mizik ou, paske ou di m li pa sèlman ba w sipò nan pataje, nan bagay, li ede w o nivo ekonomik tou. Si w gen yon mesaj ou t ap fè pase pou rive jwenn Pedro Force, se kisa li t ap ye? Sa l t ap ye a se, m kapab di, kèt mesaj m te ka voye ba li la? Bon, m t ap di misye kontinye konsa, kontinye menm jan li te kòmanse oparavan. Sipòte w. Sipòte m epi li p ap regrèt. Ok. E m panse te gen yon, m ka di yon avèg tou ki te patisipe nan Digicel Stars, ki pa rive. David Dely. David Dely ki pa rive gon karyè, m pa konn si e pwoblèm staff, ki pwoblèm li te ka ye an swa. Men ou menm ki chwazi lanse yon karyè, m ka di yon karyè kote ou manke, m pa ka di manke paske lè m ap swiv sa w ap fè yo pandan nou t ap set up la, e pa tout moun ki gen posiblite pou fè sa yo. M panse antanke atis ki konsa, èske m ka di Ismaël ouvri pou pwogram, ouvri pou featuring, ouvri pou tout bagay sa yo? Tout bagay nèt. Ismaël pa timid, Ismaël kare. Ok, ok, ok. Men ki mesaj w ap fè pase avèk piblik ou an, moun ki gentan konnen w, moun ki pral konnen w yo, ki mesaj w ap fè pase avè yo pou ede w avanse nan karyè w? M renmen nou anpil, kwè nan mwen, epi depi n ap tande m, n ap gade m, pataje, paske pa janm met nan tèt nou ke m ka ba nou move bagay. Rete, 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 rete believe. Ke y ap jwenn bon pwodui. Y ap jwenn bon bagay. Paske m gon mizik ki la k poko sòti. Antretan m ap tou di sa ki se Èske w pa wè? Donk s on mizik sosyal ke m fè. Mwen genyen mwen menm avèk Ti Will, avèk Max Boy ki chante sou li. Donk mwen menm se dènye vè sa se mwen ki mete l e m chante pati refren an. Èske w pa wè sa k te pouse w ekri mizik sa? Mizik sa se paske se konsènan de sa k ap pase nan peyi a e m panse tout sa k pale anndan mizik lan se reyalite. Donk m gen yon demwazèl ke m t ap pale ansanm avèk li ki abite an plèn epi l ap eksplike m ki vi l ap mennen kòmsi bagay li kay paran l kwak li gen yon timoun bagay li ka kounye a m di sa k fè w pa al travay. Li di m konsa lè l al travay bagay sa yo swa moun nan mande pou yo kouche l yo mande pou se epi m di e sa ka li ka fè yon pati nan refren an wi. E m di jèn fi al depoze CV yo mande foto kò l. Ya men ou menm ou gon mesaj byen byen bagay wap lanse avèk moun ki konsène yo pa vre? Wi wi. Se kisa mesaj la ye menm atravè mizik sa epi ki sipò wap bezwen nan men tankou m ka di fanatik, piblik, ki konn abitye tande Ismaël yo? Mesaj ke m ap lanse an premyè, se ke depi moun nan kòmsi etidye, li dwe travay. Li dwe travay, donk ou pa oblije, si l vin depoze CV lakay ou, ou pa oblije kòmsi ap mande l lòt bagay, kòmsi pou travay la. Sa pa fè pati de CV l vin depoze a. Depi l fin de, m panse tout sa l ekri a, tout sa pou l te di w yo nan CV a deja. Donk ou sipoze gade èske moun nan gen konpetans pou travay la ou pa. Si l genyen l, ke w aksepte l. Si l pa genyen l, ke w voye l ale. Ou konprann? Ou pa oblije ap mande l kraze, si l pa ba w kraze, ou refize l pou sa. E jèn yo se avni, se avni peyi an. Donk malgre jenès la fin ale, men jèn yo se avni peyi an. Donk se nou k pou ede yo, se nou k pou ede yo e pou ka vin gon demen miyò. Ok. Swa, menm lè nou pa ta viv li, li mèt pitit nou oubyen pitit pitit nou ka viv jèn nan. Ok. Èske sa poko rive pou ekip Ismaël ekri yon medya pou poste l ke medya sa mande kòb? Èske sa rive? Nou souvan ekri medya yo pa reponn. Sa w panse k ka koz yo pa reponn? Èske sou mesaj la yo tonbe? Oubyen kontni w ap pataje avè yo a k pa rive sou yo? E pa rive. Paske mwen menm lè m ap fè yon bagay m toujou kwè ladan l. E si m santi l pa bon m p ap pataje l. Donk fò ke l fè m plezi anvan. Dirèkteman ou menm w ap chache pèfeksyon. Wi. Depi l fè m plezi m di e l ap rive sou fan yo. Men se plis, se yon mank de, m kapab di, mank de konpreyansyon. Ok. Chwazi lanso nan mizik vle di kisa? Èske ou vle montre moun yo ke ou menm antanke avèg oubyen antanke yon moun ki gen yon andikap ka fè yon karyè? Èske e sa k objektif lan? Objektif Ismaël nan mizik ale odela de sa l te fikse a, se kisa l ye? Kòman m te ka di sa? Se, m kapab di se, bon, mizik m kapab di, mizik an swa, m renmen mizik menm. M renmen mizik e m swete, tout rèv mwen, tout objektif mwen se sa l ye. C'est mon objectif. Anvan m mouri, fòk vwa m ap pase sou tout lè rezo, sou tout lè zond, lè rezo sosyo. Èske Ismaël pa vize lè entènasyonal pou lòt atis ap dekouvri l, pou lòt moun ap fè konesans a jèn talan sa? Wi. Ok. M panse nou prale, nou prale. M panse, kòman w wè Ismaël nan 2, 3 zan atravè mizik? Apa de mizik, ok, ann fin pran kesyon sa epi pou n ka poze yon lòt kesyon. Kòman w wè Ismaël nan 2, 3 zan nan mizik? Paske lè w ap gade mizik an swa, oubyen endistri nou ye a, ke medya yo plis pouse zen, pouse sa ki negatif, men kòman avèk talan w ou pral rive fè yo asepte w nan sosyete pa nou an? San fè bòz, san fè zen, kòman ou pral rive fè yo asepte w nan kominote pa nou an? Bon, m kòmanse fè l deja. M kòmanse fè l e m panse m ap kontinye jan sa dwe ye. Ou konprann? Paske mwen, m ap tou lanse mesaj sa bay blogè yo. Ke lè nou wè ti jèn nan gen talan, ke nou poste l. Donk nou pa ka pran bagay kòmsi ki pa gen rapò avè edikasyon jenès la, ki pa gen rapò avè jèn yo n ap poste epi pou fè. Se nou ki fòse yo aksepte sa y ap konsome a. Paske se li nou ba yo. Ya, men o nivo pwodiksyon, èske w panse atis yo pa ta sipoze chanje liy nan, bay piblik lan sa yo vle swete, sa yo swete tande, sa yo vle tande a, pa rapò M vle n retounen nan tan lontan. Ya. Nan tan lontan, tan kote, m ap di Yòl Dewoz, bagay sa yo. Ya. Men depi kilè w ap tande mizik anfan? M ap tande mizik, m kapab di depi lè m konnen m gen lespri m ap tande mizik. Bon, m te konn tèlman, m te tèlman renmen mizik. Gon moman ki te vin rive, koze k rele mizik vodou a frè. Chak 3 zè, e kòmsi non sabotay m te ye avè l. Chak 3 zè fò radyo gen pil wi frè. Sof pou mete l sou Ginen. Pou ki Ginen, radyo Ginen. Chak 3 zè frè. Men, m panse aprè pwojè ou di m ki gen pou soti 7 jen an, m panse. Wi, 7 jen, 7 jen. Èske m ka di kilè piblik la, èske pwojè sa ap videoklipe tou dabò? Non, nou poko gen mwayen pou nou fè videyo a. Men si w ap mande yon sponsò, paske Hello Boy, m ka di Hello Boy kouvri plis ke kominote ayisyen ke entènasyonal la, m panse ap gen video maker k ap gade w la ki nan kominote pa nou an. Ki mesaj w ap rive oubyen ki sipò w ap bezwen nan men yon video maker ki ta vle envesti nan videyo pwojè sa? M panse plato a ouvè, ou ka fè demand ou an avèk yon video maker pou mande l sipò pou reyalizasyon videyo sa? Bon, kèlkeswa video maker k ap gade n la, fè imaj la rive pi lwen, paske sa n ap di nan mizik la, nou ta swete pou moun yo wè l nan yon videyo, e wè moun k ap chante yo tou. M panse. Ke ou p ap regrèt. Ya, m panse se yon bèl bagay. M panse n ap pran yon ti poz, n ap tounen talè pou swit entèvyou. Ismaël, m toujou remake ke w toujou ou aktif sou les réseaux sociaux. Men kòman w rive jere sa pou, paske n ap travèse yon kriz la, plan entènèt k ap monte, pwoblèm enèji. Kòman w rive jere sa pou fasilite fanatik ou yo tach la, pou yo toujou jwenn videyo, pou yo toujou jwenn bagay, kòman w rive jere sa? Monchè, kòm etan done ke fanatik mwen yo believe nan mwen e yo renmen m, donk m di fòk m toujou la pou m ba yo sèvis. Ou konprann? M di fòk m toujou la pou m ba yo sèvis. Paske w ap imajine w, m konn fin entèprete yon mizik. Menm kòb m pa gen pou m fè entènèt, pou m poste mizik la non. Men èske. Li ret sou telefòn mwen. E èske se ou menm ki rive poste mizik sa oubyen moun nan ekip ou? M konn poste, men dèfwa manadjè a konn poste tou. M konn poste, manadjè a konn poste. M ap pwofite salye MNF ki nan kay la, Ti Manèt. Lè w di w konn poste, pa rapò tout moun konnen ke w son avèg, men kòman w rive, kòman w rive devlope sans sa? Èske m ka di talè wi, èske m ka di, paske m wè w fè lekti byen, èske m ka di, èske m ka di se yon lòt sans ki devlope, èske Ismaël te ale lekòl oswa? Wi, Ismaël te ale lekòl, m sot di w sa, Ismaël te lekòl Sen Vensan an nan ri dè Kazèn nan, tout moun ki konn Sen Vensan an nan ri dè Kazèn nan, yo konnen sa se yon lekòl pou andikape. Ou konprann? Avèg, bèbè, e whatever lòt andikape a. Men, wi, kòman w rive jere sa pa rapò pou upload mizik, pou fè tout sa? Lè m gen kòb, lè m gen kòb m fè entènèt, lè m pa gen kòb, m oblije kite l sou telefòn nan, manadjè a tou, dèfwa misye konn, m konn brase manadjè a, ti mon kach li. Konprann? Mana, Mana fè ti plan mwen che. Ya, paske m wè ekip k ap travay avè w la jèn, m panse o nivo konpetans, m panse Mana fè tout sa l kapab pou li mete w sou entènèt la, pou li rive enpoze w nan fè. Non, misye believe nan mwen tou. Ya. Mwen se premye objektif la, se sa, se kwè, se gon ekip ki kwè nan ou, epi pou nou avanse. Pou nou avanse, wi. Ya. M panse, kòman m te kapab di sa? E m t ap pale de koze upload. Konbyen tan sa ka pran w pou w rive konn yon mizik epi pou w entèprete li? Chè, depi m renmen mizik lan, li p ap pran m, li p ap pran m 2 jou non menn. Li p ap pran w 2 jou. Depi m renmen l, depi m renmen l m ap entèprete l. Se sa k fè moun yo pa ka konprann. Y ap di poukisa, y ap di m entèprete tèl mizik. M entèprete mizik ke m renmen an. Depi mizik lan nan sans mwen, mwen, m ap fè tout sa, tout sakrifis pou m konnen l. Ou ka sezi wè manje a gen dwa fèt la, m pa manje epi kas mwen nan zòrèy mwen, m ap entèprete mizik, m ap tande mizik. Sa vle di w son fou pou mizik. Wi. Men, nan tout mizik ou entèprete yo, m panse se jan w di an, se lanmou k ap mennen w, se enèji an ki fè w konn mizik lan. M panse se ki mizik ou rive entèprete ke, yow, ou santi w retwouve w nan sa. Ou rantre la sal la klere ak yon bote anjelik mwen gentan fè sign de la kwa malgre m pa yon katolik mwen gentan met ajenou ajenou pou mwen priye tout lide m di m ou pa moun ou son zanj. Ok. E m panse w tande jèn talan sa yo, m panse m ka di D-Singer, Mebel Brun, e plen lòt jèn ankò ki gen avni nan biznis lan. M panse si w ta bay nèg sa yo yon konsèy antanke jèn talan epi entèprete youn nan mizik atis sa yo m sot di w lan, se premyèman w ap ban m, w ap voye yon mesaj pozitif bay nèg sa yo pou yo rive kenbe paske anndan endistri nou an, se plis nèg ki gentan fè non ke yo sipòte, ke medya yo fokis sou yo, ke yo gon manadjè, ke tout pwogram k ap fèt yo bouk. Kounye a, si w gon mesaj pozitif w ap fè rive jwenn nèg sa yo, se kisa l t ap ye? Epi nan tout atis m ba ou la yo, si w gen youn ou t ap entèprete yon mizik li, se kiyès li t ap ye? M t ap entèprete yon mizik D-Singer. Gazala ouvè. E m pa konn si se li ki fè l, m pa konnen. Editing li fè. E epi mesaj ke m t ap voye ba li, ba yo alò. HMI la pa fasil, rete moun nou ye a, lite pou n rive. Èske pandan Ismaël nan biznis sa, ekip li an poko janm viktim de bòykotaj oubyen de yon ak ipokrizi? Wi. Èske m kapab di bòykotaj? Non! Bon, m poko konnen. M poko konnen si ap genyen l. Gen dwa genyen l tou, m poko konnen. Men, ou atann a tout bagay. Lespri m byen dispoze pou tout bagay nèt. Paske m gentan konn kòman HMI lan ye deja. Men kòman moun nan antouraj ou rive sipòte w avèk karyè w? Yo fyè nan mwen, yo wè ki enfliyans ke m pote sou entènèt lan tou. Yo fyè de mwen, yo believe nan mwen. Ok, ok. E m panse, ou menm k ap gade entèvyou sa, ou menm ki te konn abitye tande Ismaël, m panse Ismaël se yon jèn talan ki merite tout sipò nou. Ou menm k ap gade entèvyou sa, m panse ou kapab sipòte Ismaël fason kapab. Ou kapab sipòte l nan peye yon grenn mizik, nan peye yon videyo pou li, nan moute sou paj la, abòne epi pataje kontni li yo. M panse Ismaël pral kite yon nimewo pou si yon moun ta anvi sipòte atis lan pou l fè l. E jan n te anonse l la, jodi a n te gen Ismaël sou plato nou. Ismaël se yon jèn talan, m panse ki merite sipò nou. Nou ta sipoze sipòte l pa rapò se yon jèn mwen. Nan fason li moutre nou lanmou l pou mizik, nan fason l ap sakrifye l pou mizik, m panse ki ta sipoze jwenn sipò nou. Ismaël, si w t ap gen, si w t ap bay yon nimewo pou yon moun sipòte w, se ki nimewo l t ap ye? Epi, si w ap voye yon mesaj pou jèn k ap vini yo, k ap fè mizik, oubyen yon jèn ki gen yon andikap, ki anvi lanse yon karyè pwofesyonèl nan mizik, se kisa l t ap ye? Epi apre w ap bay nimewo a. Bon, mesaj mwen pou tout, pou jèn ki gen andikap ki vle lanse yon karyè mizik, wout lan pa fasil. Wout lan pa fasil, men toujou lite pou rive, paske tout sa k fasil gon konsekans an retou. Toujou kwè nan lite pou w kapab rive e pa fokis sou andikap ou, fokis sou sa w gen pou, fokis sou rèv ou pito. Pase andikap la de kote pou w kapab fokis sou rèv ou. Donk, ou pa, a, m se tèl bagay, èske m ap ka rive? Pa janm fè sa. Pa degize tèt ou. Men èske sa poko rive pou yon moun dekouraje w nan yon pawòl pandan w ap pale de karyè w, de sa w anvi fè? Toutan! Sitou si moun nan twò abitye avè w, li konnen w. Kote, ou wè kote moun ki byen lwen an ka ba w plis respè lè l wè w l ap anvi fè foto avè w, e pa moun ki leve menm kote avè w la ki gentan konn kiyès ou ye. Ok, èske Ismaël, èske poko gen sponsor ki ekri Ismaël ki di ap sipòte yo paske tou dènyèman m te wè w t ap fè yon ti reklam pou yon sponsor ke Nou menm anndan ekip Hello Boy la nou pa gen deal avèl nou pa gen dwa site nonl. Si ou ta gen yon mesaj oubyen èske gen yon sponsor ki ekri Ismaël pou di map ba kòb li? Mesaj m tap voye bay misye a m tap di l asime responsablite l. Ou panse l pa pran responsablite l? Non, li poko. Pa rapò avèk kisa w di l pa pran responsablite l? Bon, ke l kenbe yes li. Lè w di kenbe yes, èske te gen yon kondisyon ki te poze ki pa rive respekte? Li te di l ap ekri m, li poko janm ekri m. Èske e pa sponsor ki te pase challenge lan? Non. Se yon lòt sponsor? Wi. Sa k, ok. Ann pa kontinye, ann pa kontinye a ti pale sa, men m panse se yon plezi menn pou ekip Hello Boy la tout se Infonet te resevwa w sou plato a. M panse si w gen yon dènye pawòl. E se kisa l ap ye? Dènye pawòl la m ap di, se fanatik yo kwè nan mwen, se jan ke m di la, sipòte m, epi si tout fwa gon bèl dyaspora k selibatè nan fan yo, konprann, pa ezite kontakte m, paske nou sou menm bato, nou gen menm siyati, selibatè, selibatè. Pa vre ou vle di m ke ou ouvè la pou mennaj? Èske ou bezwen mennaj? Ann pale, ann pale. E, atansyon, e! Mennaj mwen di, pa vle m di si m selibatè. Sa k pase, sa k pase, èske w bezwen yon mennaj? Paske w ap jwenn, depi w bezwen w ap jwenn. Depi m bezwen, atansyon, yon dyaspora konnen l selibatè, epi ou prè pou envesti nan mizik, pa ezite kontakte m. Ezite kontakte manadjè a, bon, m pa konnen si m ka bay nimewo. Si l kontakte manadjè a, manadjè a ka kenbe l. Manadjè a ou ka al koze, papa. Non, manadjè a, misye jèn jan, ou ka al koze. Menm lè m konn misye fidèl a mennaj li, men la chair est faible. E dyaspora, e dyaspora. E dyaspora li ye tou, ou konprann? Sitou si fanm nan pa dyaspora. Men, ok, se yon plezi menn pou nou te resevwa w sou plato a. M panse, e pa dènye fwa, e pa premye fwa w ap jwenn Ismaël sou plato sa. M panse ekip Hello Boy la toujou ouvè pou jèn talan yo. M panse se yon plezi pou nou te gen Ismaël sou plato a. Ciao, à la prochaine. E, jis avan ke m ale, ban m kite number yo. Ya, bay nimewo, ou manke fè m bliye. De oubyen yon sèl? Bay de, tout, non, non, tout kantite ou ka bay, bay. Bon, nimewo pa m, nimewo pa m, pèsonèlman, m panse ke, yon ti bagay ki trè fasil e tout moun konnen l. 34 07 94 94. Bon, mwen, èske m ap gen nimewo manadjè a la, Letènèl? Sa m gen nimewo manadjè a la, Letènèl? Bon, ou konnen m pa wè. M gen dwa pa ka jwenn li. Nimewo a se 34 07, sa nimewo pa m nan wi, 34 07 94 94. Bon, mwen si m jwenn nimewo manadjè a la, isi a. M gen dwa pa jwenn li non. M rajeni m kounya. Ap tann ou. Non, m ap chèche l. Ou konnen, li te lwen. Ya, ya, ya. Nimewo pa m nan m te ba li deja, sa nimewo manadjè a. Pa bliye nimewo manadjè a se Ismaël k ap chache l sou telefòn li, m panse anpil moun ka swiv sa. Se pou montre w ke gen yon sizyèm sans k ap devlope. M panse si w jwenn li ou kapab bay li kounye a. Nimewo manadjè a se. Telefòn fò poze tou wi. Li se 37 52 m di 37 52 46 21 37 52 46 21. Repran nimewo a pou si yon moun anvi kontakte nou pou sponsor, pou yon moun anvi sipòte nou, ou kapab bay nimewo. Nimewo telefòn pa m. Se 34 07 94 94. Nimewo manadjè a se 36, non 37 52 46 21. Ya, si yon moun ou bezwen kontakte Ismaël, m panse l kite nimewo, 2 nimewo telefòn ou kapab ekri. 37 52 46 21. Sa e nimewo manadjè a. 37 52 46 21. Nimewo manadjè a, nimewo pa m se 34 07 94 94. Konnen m pa fin twò fò nan kreyòl la. M panse Ismaël bay 2 nimewo, ou menm sponsor oubyen yon moun ki anvi sipòte jèn talan sa pou gon karyè ki ale pi vit, pi lwen. M panse li ba w 2 nimewo ou kapab kontakte li pou bay sipò ou kapab la. M panse se te yon plezi pou nou te gen Ismaël sou plato a. Nou la pou yon lòt emisyon avèk yon lòt jèn talan. N ap remèsye w tou, n ap remèsye w tou Elo Boy, e nou remèsye w pou si bèl travay w ap fè, k ap fè dekouvri jèn talan yo. Ke Bondye beni w, ke Bondye miltipliye mwayen de vi w davantaj. Pa gen pwoblèm. Nou la pou yon lòt emisyon. Tchao.